Zòrèy mwen manke bagay wi. M fin pèse zòrèy mwen la, kòman zòrèy mwen bèl. E m tande mennaj mwen ap di m konsa o wi, li pa vle m mete zanno. Wè kòman m parèt byen bèl. Waw! Pako. Jodi a, m pa konn sa m dwe fè. M gen 2 randevou. M gen mennaj mwen epi ex mwen. Ex mwen, li pa vle asepte l se ex pouvi ke kounye a l se milyonè, l gen lajan, li panse li ka genyen m. M byen regrèt sa pou li. Men, malere m nan ki mennaj mwen an, li envite m sòti. Sa m ap fè? M ap tann li. Depi m wè l pa vini, pase jodi a m pa vle ret lakay mwen menm. Waw! Waw! M pa vle ret lakay mwen menm. M ap tann li. Kè sa k vini avan avè l ap sòti. Ex mwen envite m, li vle retounen nan le pase. Mwen menm, e prezan m ap kontwole a fiti. Kòm kounye a m pa konn sa m ap fè, si ex mwen vini, li vle sòti avè m pou n al diskite, m prale. M ka bay ex mwen yon dènye chans. Men mennaj mwen an tou fò l leve pye l pase m wè l ap miyanp, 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 miyanp. Gad yon lavi mesye, sa k ta di sa? Ban m chita tann yo. Wi? Se kiyès? Pòt lan ouvri ou mèt pase wi. Pa gen m chita la m pa ka leve. Hey! Peter! Kenbe kò w. Sa k ap fèt? Anfòm. Oh, sa w vin fè la? Mwen m panse w lòt moun wi. Mwen e mennaj mwen ye m vin. Non, ey, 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 atansyon, atansyon. Nou te mennaj zanmi m, nou pa mennaj ankò. M di w m gon lòt moun nan lavi m. Sa k ap pase w? M te balans m avè w Ou te pale avè m, sa w te di m? Ya, m te di w pou nou bliye. Ke m pa ka pataje a de, on sèl moun ke m gen nan lavi m. Okontrè, talè konsa li gen pou l. Li gen pou l vini la, pou l mennen m sòti. Men telefòn mwen, m pati. Oh, oh, pati? M pap sòti zanmi m ou fou. Ey, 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 ban m chita, ban m chita. Ey, pa fè m sa. M pa nan, m pa ladan l, m pa ladan l. Ey, m gen moun k ap vin la. Non, pa fè m sa. Sa m pap sòti. Tande m piten. Ban m chita, ok. Ban m chita, ann pale. Non, ann al on kote. Al on kote? Non, non. Kote m prale? M pap sòti piten. M gen moun k ap vin kote m la. M pa ka leve m sòti. Sa se derespektan sa. Sa se mank de respè, m pa dakò. Epi sa tou piten ou pa ka pran pòt lakay mwen pou piyay. M pa avè w ankò. Sa w vin lakay mwen fè? Oh! Bon, m frape, m frape pòt la. Non, ey, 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 kontwole w. Non, si m pa frape, sa w lè m te, ok, lè m te ansanm avè w pa t gen tan pou mwen. Kounye a ou pa bezwen chèche tan yo pou mwen. Ou pa bezwen envite m okenn kote. Ok? Paske m gentan gen yon moun deja. Si moun sa vini la, li poli kite m. E aprè sa mwen menm m pral tounen nan kriye ankò? Ou pa wè grès pouse sou mwen? Ou pa wè gwosè m? Èske ou pa wè gwosè m? Ou konnen m pral mèg pou ou ankò? M regrèt sa pou ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Non. Ya. Ou pa deside sòti avè m? M pa di w m p ap sòti, men ou pa sipoze fè l konsa. Tann mwen Peter, kalme w, kalme w Peter, pa fè m sa. Donk bon ou prale ou di w pa prale. Non, ey, ey, ey! Ann ale. M pa prale. Non, non. Ann, si w pa prale. Lè konsa tou Peter, kontwole w lakay mwen tande. Kòman? Kontwole w lè w vin lakay mwen tande. Kontwole w. Ey, ou pa ka plede vin. Non, ey, ey, ey! Ou pa peye kay pou mwen non. Bon, si w vle, depi kounye a m ap peye pou ou. Ban m lajan non. W ap fè m ri talè. M poko ka sòti, m gon moun k ap vin la, fò m tann li. Ebyen, si w ap tann yon moun, nan konbyen minit moun nan ka rive la? M pa konnen, bon, fò m tann li wi. Kounye a ou menm, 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 m pa wè sa w a di. Lè mennaj mwen konn tire kout pwen wi, li fè karate wi. Bon mwen m son moun chèch limyè. Ebyen li pi chèch pase w. Ranje kò w. Ebyen m ap touye l. Ay cheri ou fè dlo sot nan je m ou fè m pale twòp wi. Non Peter e vre. Kounye a w pa bezwen kreye tan pou mwen menn. Ah wi, m konnen. M pa t gen tan men kounye a m gen tan kounye a wè sa m di w la. Kòman madanm ou ye pitit ou ye? Bon ou konnen m pa gen madanm, e sèl ou m konnen. Bondye fè m gen yon moun papa. M gen yon bon ti mennaj la, talè li ka vin chèche m la. M oblije fè yon ti rete ap tann li. Ou kite m tout bon vre? Peter, lajan pa fè m tounen avè w non. E malere m nan ki gentan konprann mwen an sa m pral fè avè l? Ah wi. Bon kòm m poko wè l tou m. E lè w wè l sa w pral fè? M ap fè yon wa di e kouzen w. M pa nan ey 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 m pa nan bagay kouzen sa ey nou menm gason nou pran pòz fi a avè nou se kouzen nou. Li pa avè nou. Ay, m pa nan bagay sa, e bagay mafya w fè la, m pa ladan. A pa anyen sa, ou ka jere ti sa. E m konnen w ka jere l. Non, m pa ladan l, papa. Ban m tann, ban m tann mesye a vini la. E li k vle pa m. E li, ey! Leve sou kabann nan ou menm! Oh, ban m kouche w ap ban m bri. Pete leve sou kabann mwen, pete! E mennaj ou k peye kay la pou mwen wi menn. Ah, konbyen kòb li peye l? Sa w bezwen konnen? Ou te konn bri l lè m te avè w lan? An kòman nèg alèz? Sa nèg pa fout ou tèt kout bwè la? Kòman ou pa t konn pri l la? Ou pa konn peye pou mwen non Peter. Se mwen ki te konn toujou peye kay mwen wi. E poutèt sa menm m tou m te plis kite w paske ou pa t janm vle peye kay pou mwen. Ah bon kounya m gen lajan. Ah ou gen lajan pou ou menm, pou pòch ou e pa pou pòch mwen. Èske w ban m kòb? Non. Dja Peter dja. Men ok, men rele moun nan non pou w konn ki bò l ye. Bon nèg sa te dwe vini e pwoblèm sa lè wè yon moun di m lap soti avè m m gentan abiye m ap tann li m pa janm jwenn li. Dja m fatige menn. Si moun nan pa vini menn, sa sa m di w la, si l pa vini ann soti a menn. Gon ti ba ki tou pre a la. Ou pa telefone nèg la pou mwen? Alò ou pa tap ban mwen. Ah m wè sa. Eyy alò ou mèt ou gen lajan ou pap ban m lajan. Eyy sak pa bon kounya w bezwen pran pòz la. Non kounya la sa son 12. Yes 12. M ka achte 15 nan ba. Ayy! Ya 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 ya. Peter sonje m di w leve sou kabann nan. Sonje m di w mennaj mwen gen pou l vini. M pa renmen sa w fè a non Peter. M pa renmen sa w fè la. Ti kouche m fè m pati. Peter pa respekte kabann mwen. E li k e mennaj mwen k peye kay mwen. Bon vye machin la sot manje tout anndan m la. Wi men ou menm ki konnen nou menm. Ou wè? Kiyès sa? Bonswa cheri kòman w ye? Apa w vini ou pa menm sa. Ey, m pa nan. Ah ou pa wè yon zanmi m ki vini leve Peter ban m pale w. M te di w pou leve sou kabann nan ou menm w ap ou wè sa m ap pale w lan. Ti kouche m fè nèg la pa konn kiyès m ye. M pa bezwen konnen m te pale w m di w pa kouche sou kabann nan. Non nèg la ka poze w kesyon bagay sa. Talè ou ka eksplike m byen sa k ap pase la? Sa se ex mwen. Oh kote di w pa ansanm avèk ex ou M pa avè l, m pa avè l. Sa l ap fè sou kabann anndan lakay ou an? Sa l ap fè la? Bon, bon bro a pa menm di konsa. Ou pa wè moun fou? Sa son moun fou li ye ou menm. Talè. Wè ou menm ki moun fou bon pou ou di ou gen yon mennaj, m pa janm panse ou te gen mennaj avan. Wi, wi Emeline. M konnen ou pale anpil, se sak fè. Ou banm di w Peter, toutan ou pa janm kwè nan mwen. E sak kraze relasyon ou avè m? Ou pa janm kwè nan mwen, menm jounen jodi a men ni mennaj sa ki mennaj mwen. Men baz mwen. Li pa nan anyen avè m ou menm se zanmi m li ye, ex mwen li ye. Non, ou te di m konsa ou pa nan pale ansanm avè l. M pa anyen avè l. Non, men si w pa nan pale ansanm avè l, sa l vin fè la jis m. Ah, li te pase vin wè m. Baz mwen, ann met lapè. Bon, ah, tann ou menm, mwen m tou nèg la m pa nan anyen avèk nèg la. Si te nan bagay avè l ou t ap wè l la. M pa nan anyen ansanm avè l. Non, men si w pi renmen ex ou a pase m, vo mye m ale m kite w ansanm avè l. Ah, ah, e ou menm ki chwazi sa. Si w chwazi sa, sa se afè pa w paske mwen menm m di w m pa nan anyen avè l. Okontrè se kouri m ap kouri dèyè l la pou l ale. M pa nan pale anpil, m ap vire do m m ale m kite w avèk ex ou a. Paske w te di w pa ansanm avè l. Men m vin jwenn li sou kabann lakay ou. Jou m vin jwenn li la, gen dwa pa premye fwa. Li ka toujou konn vin la, m pa konnen. Depi konbyen tan nou kite nou gen nenpòt 1 an? Ex ou ka toujou konn vin la, m pa konnen. M pa konn bagay konsa. E jodi a wi li pase wè. Ou toujou ansanm avè l, ou an relasyon ansanm avè l, men plas mwen pa la mwen menm. Men nou menm poukisa nou pa janm antann nou? Nou pa renmen lè yo ba nou verite nou menm? Gade yon pwoblèm gason. Lè pou lè w ba yo manti yo kwè. Ou wè sa map di w lan? M di w leve sou kabann mwen wi. Kounya men malere ale wi piten. Ah bon si nèg la te renmen w li tap rete w. Non misye enbesil nan sans sa sa wi. Ah bon map bay nèg la lapè nèg la pa met. Bon poukisa yo toujou konsa a vle di ou pandan ou avèk yon moun ou pa avèl ankò ou sipoze ènmi avèl mwen m paka ènmi avèk ex mwen m pa gen anyen avèl. Kite misye ale ann pati. Ah.